m tounen, e m ap jwenn lafwa ankò e sou latè? Li te di sa. Li di, èske lè m tounen, m ap jwenn lafwa sou latè? Donk, e li difisil, franchman, e pou nou jwenn lafwa. Paske lafwa, gen, yè nou t ap pale, nou di gen kèk bagay, gen twa bagay ki tiye lafwa kretyen. M pa pale de yon moun ki, m pa pale de yon moun ki vin legliz, men m ap pale yon kretyen. E gen twa bagay esansyèl ki tiye lafwa kretyèn. E kisa k tiye lafwa kretyèn? Nou kapab di premye bagay lan, se e sa yo rele dout, e sa yo rele pè. Sa vle di depi kretyen an pè, ebyen li tiye lafwa kretyen an. Perèz lan, li tiye fwa kretyèn nan. Depi wè w pè, fasilman, ebyen ou pa gen lafwa ankò, paske lafwa pa mele avèk perèz. Epi dezyèm bagay ki tiye fwa kretyèn nan, ebyen li rele e twoub. Li rele twoub. Sa vle di, lè kè w twouble, ebyen lafwa pa la ankò. E sa k fè Jezi Kris te di, que votre cœur ne se trouble point, croyez en Dieu et croyez en moi. Paske si kè w twouble, pa gen lafwa nan Bondye ankò. Nou kapab di, an dotre tèm, kè twouble se opoze de lafwa. Paske yon moun ki gen lafwa, kè l pa twouble. Yon moun ki gen lafwa, kè l estab. Men nou wè, e sa k ap pase nan mond lan, premye bagay ke yo fè, se lizolman de legliz. Yo izole legliz, pandanske solisyon an se legliz. Yo izole Bondye, pandan ke solisyon an se Bondye. Yo mete nou de kote, tandiske solisyon an se nan nou l ye. Depi lemond è mond, depi egziste, pa egzanp, chimis, moun k ap fè medikaman, nou wè sa k ap pase. Poukisa jodi a, malgre tout entelijans mond lan genyen pou yo fè gwo zam, pou yo fè de gran envansyon, nou wè jis kounye yo pa ka jwenn yon solisyon avèk yon ti maladi? Yo pa ka jwenn yon solisyon, yo pa ka jwenn yon medikaman pou yon ti maladi. E aktyèlman la, nou nan plizyè mwa. Yo pa ka jwenn yon solisyon e moun ap mouri pa kantite. Yo pa ka jwenn yon solisyon pou sa. Sa vle di solisyon an pa nan medikaman. M ta renmen w pwoklame sa wi. Si lemonn pa bay fas li bay Bondye, si lemonn pa chèche Jezi de Nazarèt kèlkeswa jan sa ye, lavi nou ka. Li vin tankou yon, sè m di tankou yon dlo moun ap bwè. Tout moun ap chèche l. Moun ki te kretyen, moun ki pa t kretyen. Hein? Moun ki te gen respè pou Bondye, moun ki pa t gen respè pou Bondye, li vin tounen yon dòz. Hein? Tout moun lage nan Sòm 80, Sòm 91. Men, yo pa janm medite Sòm 91 pou yo wè sa l di. Li di se pou moun ki kache anba zèl se Senyè a. Medikaman sa yo pa bon pou tout laj. Fò w te konfye nan Bondye, fò w te kache anba zèl li, fòk ou te pran l pou abri w, fò w te pran l gade pou moun ki se kouvèti w la. Men si w t ap viv nenpòt kòman, w t ap viv jan w ye, ou inikman, a sa vle di mwen menm m pa t menm bezwen fè levanjil, m pa t menm bezwen vini la a, m pa t menm bezwen chèche Bondye, epi m te mèt rete kanba yo, m rale Bib mwen, m pran Sòm 91 se fini. Non. E se pou m di w, nan jou k ap vini yo, bagay yo ka pi grav. Men youn nan bagay ke èlmi an, paske fò n fè yon analiz, maladi sa a, li pa yon maladi natirèl. Yo di l rele viris, men je pa ka wè l. Sa sireman, viris je pa ka wè l, se byen. Yo ba l yon fòm, sa se yon fòm yo ba li. Men kòman yo fè wè l, yo ba l yon fòm yo pa ka detwi l? Paske si m wè l, m ka detwi l. Si m ba l yon fòm, m ka detwi l. Men non! Sa li pirman espirityèl. Li tèlman espirityèl. Li prive w de Bondye. Li prive w de frè a sè kretyen Bondye ba nou ansanm nan, paske depi pa gen inite, mwen vin pè w, ou pè m. Sa vle di de la, li gentan atake lafwa nou. E dezyèm bagay ke l fè, li prive nou de kisa? De la nati. Li prive nou de solèy la. E se solèy la pou pirifye nou. E solèy la ki gen anpil enèji ladan l, ki bon pou po nou. E kisa yo di? Yo di w konsa, si w pran solèy lan, ebyen maladi an li pè chalè, ebyen solèy lan kisa l ap fè? L ap tiye maladi sa, paske solèy la li pè chalè. E kisa ènmi an li menm li fè? Li di moun pa sòti. E si se pa sòti ki te solisyon an, ebyen moun k ap mouri an Itali yo pa t ap mouri. Paske sa fè lontan yo di yo pa sòti. Men malgre yo di yo pa sòti, konbyen w tande k mouri pa jou? Nan 2 ou 3 jou, 700 konbyen mouri. Nan yon sèl jou, 400 konbyen mouri. Ò, yo di yo pa sòti, yo pa sòti. Pouki yo mouri? M pa konn si w konprann sa k ap pase a. Donk, mezanmi, fò n konprann ke nou annafè avèk èlmi an. Nou annafè ak Satan Ledyab. Nou annafè ak èlmi an k ap fè dè konba kont lavi kretyèn nan, kont levanjil. Pou la pwopagasyon de levanjil pa ale sou latè, pou l pa ale pi lwen ke sa. Epi timoun, moun ki gen ti lafwa yo, pou l ka elimine ti rès lafwa ou genyen an. Paske lè w lakay la, ou pa sou sa vre. Ou pa sou lapriyè vre. Ou pa sou adore Bondye vre. E ou gen plis panse pou w tande sa k ap fèt. Anmizi w ap tande sa k ap fèt, e anmizi kè w ap twouble. E anmizi kè w ap twouble, se anmizi w ap detache de Bondye. Paske Jezi Kris di, Que votre cœur ne se trouble point, croyez en Dieu et croyez en moi. Konfyans ke nou dwe pou n, sa n dwe pou n fè, gen twa bagay nan menm vèsè sa a. Se pa kite kè nou twouble an premye. Dezyèm bagay nou dwe fè, se konfye nou nan Bondye e konfye nou nan Senyè nou an Jezi, Jezi Kris. Men lè yo di nou rete lakay la, a! Men a gen moun ki pral di, men, dans ce cas, kisa m ka fè? Kisa m ka fè? Wi, Bondye nou an gen kontwòl tout bagay. Li se mèt tè a. Bondye, ou panse Bondye pa konnen yo di w ret lakay? Bondye konnen yo di w ret lakay. Bondye konnen yo di w pa sòti. Bondye konnen yo vle limite w. Men si w pou Bondye tout bon vre, Bondye gon plan pou ou. Bondye beni w. Amèn. Byen. Ouvè Bib ou avè m non. Nan Ezayi chapit 26. Ou nan menm Ezayi a, retounen nan chapit 26, vèsè 20 a 21. M ap montre w ki plan Bondye gen pou ou. Alò, m sot montre w kote maladi a sòti, nan sa n ap manje, nan sa y ap manje, y ap manje sourit, y ap manje kochon. Bondye di, enben, sa men sa k pral rive yo. Ann tounen kounye a la sou desizyon ke yo pran pou moun pa sòti a. Ezayi chapit 26, vèsè 20 a 21. Nou nan menm Ezayi a. Li nan lapenn, l ap. Li nan lapenn, l ap tòde anba doulè. Men, lè pou l akouche, li p ap fè anyen. Konsa tou, nou te nan lapenn. Men, peyi a pa rive sove. Moun ki pou rete nan peyi a pa rive fèt. Moun pa ou yo ki te mouri pral leve vivan ankò, kadav yo pral leve mache. Nou menm ki anba tè, leve non, chante ak kè kontan, menm jan lawouze refrechi latè, se konsa Senyè a pral fè sa ki te mouri yo leve. Ale non, pèp mwen an, nan vèsè 20 an sa di, Ale non, pèp mwen an, antre lakay nou. Fèmen pòt nou, fèmen pòt dèyè nou. Kache kò nou pou yon ti jouk kòlè Bondye va fin pa. Alò, kounye a la, si yo di m ret lakay mwen, pou m pa konprann sa k ap fèt la? Pandan m ap pale avè w la, pandan m ap pale avè w la, gentan gen 100 moun anplis ki ajoute sou moun ki te enfekte yè yo. Sa vle di ke si yo pran yon desizyon, yo di w pa sòti, men kote l sòti. Sa vle di sa te gentan prevwa pa Labib. Mezanmi, pa gen anyen w wè k ap pase. Pa gen anyen, anyen, anyen k ap pase. Li te. Kiyès l ap pale la? Se avè nou l ap pale. Nou menm, se pèp Bondye an. Se avè nou l ap pale. Li di, Ale non, pèp mwen an, antre lakay nou. Fèmen pòt dèyè yo. Kache kò nou pou yon ti tan. Jouk kòlè Bondye a fin pase. Alò, sa k ap pase la a, nou ka santi se kòlè Bondye. Paske lemond gen dèzòm e dè fanm ki byen fòme e ki gen anpil konesans sou fè medikaman, sou fè zam chimik, sou fè anpil travay, anpil bagay. Kidonk, ti sa lemond te ka wè kòman l te ka fin avè l. Ki fè ke pou kòlè a fin pase. Kidonk, si l jwenn nou deyò, yo di w antre, sa fè m te di nou dimanch pase anwo, Bondye te itilize m pou m te di nou ke anpil fwa, Bondye, li pa la. Si otorite nou yo te di nou, jodi an la, pa ri Bondye te gentan prevwa sa. Lè kòlè Bondye ap pase, l ap itilize menm otorite an pou di w kisa pou fè. Si l di w ret lakay, se ret lakay. Poukisa ret lakay? Ebyen, di manyè ke, ebyen, pou kòlè, jan bagay ap pase an, pou l pa pase pou w tou. Kidonk, sa vrèman enpòtan, e m ta renmen nou medite vèsè sa a. Moun ki gen plim, ekri l. E nan Ezayi chapit 26, vèsè 20, li di, Ale non pèp mwen an, antre lakay nou, fèmen pòt dèyè nou, kache kò nou pou yon ti tan, jouk kòlè Bondye an fin pase. Vèsè 21 an di, Seyè a va met deyò, li pral pini mezi moun sou latè ki fè krim. Èske gen yon moun k ap tande m la? Èske n ap tande mwen? Wi, m ap reli l ankò, vèsè 20 e vèsè 21 ansanm pou nou konprann. Ale non pèp mwen an, antre lakay nou, fèmen pòt dèyè nou, kache kò nou pou yon ti tan, jouk kòlè Bondye a fin pase. Senyè a ap met deyò, li pral pini mezi moun sou latè ki fè krim. Yo pral devwale tout krim yo te fè an kachèt. Yo pral dekouvri kadav tout moun yo te touye. Kidonk, lè n ap gade mechanste lèzòm ap fè jodi a, nou wè aktyèlman, pwofesi sa ke Ezayi te bay, nou wè nou rive nan pwofesi a. Depi mwen menm mwen fèt e depi papa m fèt, granpapa m, m te konn pale avè yo, yo poko janm di m sou latè, depi yo egziste, yo pase yon moman konsa, kote yo di w tout bagay fèmen, ou pa ka al nan mache, ou pa ka al travay, ou pa ka, hein, gen peyi la aktyèlman la, isi Chili, n ap wè, si n sòti, n ap wè gen moun nan lari, men si w ale ann Itali la, ou p ap wè pèsòn nan lari. Gen de zòn, pa egzanp, an Chin, ou p ap wè pèsòn nan lari. Men depi sou granpapa m, poko janm tande sa fèt. Fò nou ka konprann, nou wè sa fè lontan ke lòm ap fè krim. Youn ap tiye lòt, frè ap tiye frè, manman ap tiye pitit, pitit ap tiye papa, ap tiye manman. Anpil krim. Men Senyè a li menm, li gen jou pa l. Alò, lè nou nan jou pa Senyè a, ebyen, Senyè a li menm li pral leve an jistis ak lemonn. Li pral leve an jistis. Ebyen, lè pandan Senyè a leve an jistis, nou menm ki se pitit Bondye, que ferons-nous? Men Senyè a di nou, antre lakay nou pou yon ti tan. Paske kòlè l pral pase. Se pou nou pa plenyen, wi, k fè l ba l pawòl sa a. Se pou nou pa twouble. Paske l konnen byen nan kay la tou ki sa k genyen. Lè nou anndan kay la, si se nouvèl ki mal n ap tande, ebyen men ki sa k pral rive nou. Paske lè w ap tande nouvèl ki mal la sèlman, ebyen kè w vin plen mal. Ou vin detache de Dye, epi kè w vin twouble. E depi kè w twouble, ebyen ti vi kretyèn ou te genyen ou prèske pèdi l. Ou pral tonbe nan depresyon. E m ap di w yon bagay, maladi a an swa pa ka tiye w. Men sa ki tiye moun nan, se lòske kè l twouble. Depi kè moun nan twouble, ebyen, li ka fè nenpòt, li ka fè 100 lòt maladi aprè maladi yo di l genyen an. L ap vin gen depresyon, e depresyon pote yon pakèt lòt maladi. Li bay tèt fè mal, depresyon fè w pa ka manje, depresyon fè w pa ka dòmi. Depi w deprime, epi w gen pwoblèm. E si w pa, si w gen pwoblèm, si w deprime, ebyen fasilman ou pral mouri. Maladi an an swa pa ka detwi w konsa. Men se lòske, ebyen, ou twouble. E sa k fè m ap di w kretyen, pa kite kè w twouble. Se pa mwen ki di w li, se Labib ki di l, que votre cœur ne se trouble point. Men sa w gen pou fè se croyez en Dieu et croyez en notre Seigneur Jésus-Christ. Mete konfyans ou nan Bondye fas ak pwoblèm yo. E m te fè yon remak pandan tout bagay yo ap pase an. Remak mwen wè, m wè ke daprè tout nouvèl yo bay, yo pale yo di gen yon fi k mouri, gen yon gason k mouri, gen plizyè granmoun ki mouri, 80 ane, 70 an, yo di yon pakèt bagay. Men m poko janm tande yo di gen yon timoun ki mouri. M poko janm tande yo di gen yon timoun ki mouri. Kidonk maladi a an swa pa ka tiye w, men sa k ka tiye w lan se lòske w twouble. Timoun pa twouble, timoun pa konn twouble. Timoun nan toujou ap jwe, kè l tou kontan, answit li pa gen konesans. E se sa k fè Jezi Kris di w, se moun ki fè yo tankou timoun piti yo k ap rantre nan wayòm syèl la. Kidonk, si m se yon timoun piti, mwen fè m tankou yon timoun piti, mwen lage m nan men Senyè a, mwen lage m anba men li, anba zèl li, asireman maladi sa pa ka rive sou mwen. Ou konn poukisa? Paske m pa konn anyen. Men se Bondye m nan k konnen. Mwen lage m bay Bondye, mwen lage m ke Bondye dirije m. Ebyen, lè se Bondye k ap dirije w, ebyen, ou pa bezwen enkyete w, ou pa bezwen gade, ou pa bezwen ap kache. Paske Bondye li menm, l ap pwoteje w e l ap avèk ou. Sa se sa n pa vle. Men aktyèlman la yo bezwen detwi lafwa nou. Paske depi lafwa detwi, ou nan pla men yo. Ey, depi lafwa detwi, ou nan pla men Satan. Paske Jezi Kris di, li nan pawòl li, Or sans la foi, il est impossible de lui être agréable. E se sa k fè yo vle detwi lafwa w. Si m kontre w nan lari, m pa ka ba w lamen, gentan di lafwa m detwi. Paske mwen konfye ke m ka malad, m p ap ba w lamen pou m pa malad. Lafwa m gentan detwi la pou la. Vwala ke sè m avèk sè m yo, frè m yo, ki m ke m tèlman renmen anpil, ki renmen m anpil, pou m kontre avè yo nan lari, ey! Ma sè, hola, m ap voye men m konsa, hein, pou frè Mackenson, hein, ke m renmen anpil, epi m kontre avèk frè Maken, m di, hola frè Maken, hola. Oh, byeneme, fò nou ouvè je nou non pou n wè nan kisa nou ye la. Ouvè je nou non byeneme pou nou wè. Imedyatman gen divizyon, imedyatman pa gen lanmou, tèt ansanm. M ap di w yon bagay, nou separe e lavi kretyèn nou elimine. Ou ka toujou al legliz, ou ka toujou met rad sou ou, ou ka toujou gon bib nan men w, ou ka toujou gon chan nan men w, men lavi kretyèn ou gentan fini lontan. Pase pou yon kretyen, pou yon kretyèn, gen de, gade, gen de karakteristik ke w dwe genyen kòm yon kretyen. Gen de karakteristik ke w dwe genyen kòm yon kretyèn. Alò, pou m montre w kote lafwa ka detwi, pa egzanp, m gen dwa la m ap preche, epi yon frè ta parèt, li di mwen, Pas, m gen pwoblèm wi, men daprè sa m santi, m genlè santi se maladi a m genyen. E m di, oh, papa, bon antre. Sa edike. Epi kounye a la, èske gen lafwa ankò? Non. Si pou gen lafwa, fò m ka avanse sou li. Pou m di mon frè, o non de Jezi de Nazarèt, paske devan non Jezi Kris, tout jenou flechi. Pou m di ou menm kowonaviris, ou gen zòrèy, ou gen bouch, e ou ka tande m, mwen rekòmande w sòti. Pa lafwa. Men si m pè, èske gen lafwa ankò? E sa k fè m di w, gen twa bagay k ap detwi lafwa w, perèz. Nan moman sa yo la, perèz ap detwi lafwa w. Pandan w anndan kay la, gade, ou gen dwa anndan kay la, perèz pran w, depresyon pran w, tèt fè mal pran w, sa w tande a w malad grav, ou mouri. Se pou rezon sa, li pa ka tiye yon timoun konsa. Paske timoun nan li menm, li konfye sèlman nan manman l. Men sa k fè Jezi Kris te di tou, se moun ki fè yo tankou timoun yo k ap rantre nan wayòm syèl la. Èske w konfye menm jan a timoun sa a? Èske w konfye sèlman nan Bondye? Non. Ou menm ou konfye nan tout sa y ap di w. Ou konfye nan tout sa w tande. Se nòmal ou pa ka viv lontan. Se nòmal van yon maladi sèlman ap voye w ale. Poukisa? Paske ou konfye nan sa yo di w, ou konfye nan sa doktè di w, ou konfye nan sa ou tande moun di, men w pa konfye nan Jezi. Nou menm kretyen, se domaj. Lè m di se domaj, se domaj pou lemonn, se benefis pou nou menm. Paske nou menm kretyen, nou pa la pou n konfye nan lemonn. Nou pa la pou n konfye nan syantifik. N ap toujou tande, n ap toujou wè, men nou menm sous nou se nan syèl la l ye. Malerezman se konsa l ye pou lemonn, byennere se pou nou. Paske sous nou se nan Bondye. Kretyen an, m ap di w yon bagay, ouvè je w tande. Di kretyen bò kote w la mwen, ouvè je w. Ouvè je w. Amen, amen. Ouvè je w tande. Amen, amen. M ap di w yon bagay, li tèlman espirityèl. Pa gon legliz ayisyèn ki ouvè pòt li la jodi an. Al nan mache a wap wè konbyen ayisyen kap nan mache a kap vann kap mache alèz. Ale pou wè. Menm moun ki pa vin legliz la jodi a al mache a pou wè ou pap wèl nan mache a. Al nan mòl la pou wè si wap wèl nan mòl la. Sa son trayizon. Ou trayi Kris, ou trayi lafwa. Sa son trayizon. Ou trayi Kris, ou trayi lafwa. E kòmsi w di, Senyè, ou pa t egziste, ou pa t janm egziste, m pa t janm konnen w, m pa t janm konnen w. Ou pa konn yon bagay, ou pa konn santi ou gon zanmi, ou tèlman konfye nan zanmi an, ou tèlman renmen zanmi an, epi ou renmen zanmi an, ou konfye nan li. Lè l kontre avè w, li ba w ri ipokrit. Ri ipokrit, ri ipokrit pa janm konplè. Ri ipokrit li a de, li a demi depi nan bò. Amen. Men lè w ouvè kè w ba yon moun, menm lè w ri adan w tout kè w ri. Bondye beni w. Amen. Kè w ri. Lè w anbrase moun nan w santi w anbrase. E gade, kè w kontan. Men moun ki ipokrit la, li ka montre w gen moun nan li aprann ipokrit. Depi w parèt sou li, li gentan fè l konfyans wa konnen. Nan jou malè wa konnen. Nan jou sa pa bon wa konnen. Wa wè se te zanmi w vre. E w ap wè kòman l ap trayi w. E se sa ka koz lamò w. Lè w vin dekouvri ke moun sa ou te renmen anpil e ou te konfye nan li, epi w wè l pa t janm te renmen w, e l pa t janm te konfye nan ou, sa ka sa ka fè sa ka tiye w. Paske w te met konfyans nan moun sa. M ap di w yon bagay. Se sa nou fè Jezi Kris, nou menm kretyen ki tande ti bri, ti van, epi nou tèlman ebranle, nou abandone Jezi. E sa k fè m te toujou di nou, on connaît les vrais chrétiens face à des tribulations, face aux problèmes, face à des calamités. Se lè sa n ap konnen yon vrè kretyen. Se lè n ap konnen yon homme de foi, se lè sa n ap konnen. Homme de foi a, si w pral dèyè li, ou pral dèyè l sou tèt montay la lòt bò a, pandan l ap kriye nan pye Letènèl, pou l di, Senyè, sa k ap pase konsa? Di m yon mo. Sa se homme de foi. Men homme de foi a se pa chita lakay li. Yo pa menm di tout moun pa reyini. Yo pa di sa. Si yo di tout moun pa reyini, oke, tout moun pa reyini, se fini. Men yo di 50 moun ka reyini, enben ke 50 moun, omwen 50 lidè reyini pou lapriyè. Pa trayi Kris. Nou pa ka trayi Kris konsa. Nou pa ka abandone konsa. Nou pa kapab konsa. Se pou m abandone, m ap gade se an dènye, dènye desizyon. E si se pou m mouri, m ap mouri pou Kris. Jezi Kris di, moun ki dèyè sove lavi yo, y ap pèdi l. E moun ki pèdi lavi l akoz mwen menm, sa l ap fè? L ap genyen l. Amèn. M pa ka trayi Kris konsa. Non, e pa serye. E kòmsi m jete tout ti moman priyè m yo, tout moman levanjil mwen yo, m pran tout, m mete nan basura. Non. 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 E si pou m pran de twa chaplèt pou Lesenyè, m ap pran l. E si se prizon m pran pou Lesenyè, m ap pran l. Men kòm pawòl Bondye pale avè m, Bondye pale avè m. E youn nan bagay m te di Bondye, m ap patisipe nan yon reyinyon semèn nan, te gen kèk otorite ki la. Yo di mwen, bon, gen posiblite pou 50 moun reyini. Kiyès k ap reyini? Lòt moun yo di yo p ap reyini, yo p ap reyini, yo p ap reyini. M di met non m nan moun k ap reyini yo. Nan 50 lan, met moun. Met non m, m ap reyini an de fwa, 50, 50. Li met non m. Epi, m fè yo met non m kòm moun k ap reyini, yo konnen m ap reyini. Aprè sa, m al pale ak Bondye lavi a. Epi Bondye ban mwen atravè yon revelasyon. Li di mwen, Sèvitè, ou pa bezwen reyini. Si w reyini, men kisa k ap pase, men sa k ap pase, men sa k ap pase. Ou pa bezwen reyini. Dakò? E sa Bondye di m. Si Bondye pa t pale, m garanti w, m t ap reyini jis sa kaba. Chak dimanch. M te mèt reyini a fanmi m, moi et ma maison serviront l'Eternel. M te mèt reyini a fanmi m sèlman. M t ap reyini. Paske m p ap trayi Bondye. Kretyen, siveye. Sa k fè m di w reveye w, paske gen jou k pral vin la, se jou y ap fè w trayi Bondye. E si pou m kite peyi an la ak tout sa m te fè ladan l, m ap kite l pou m ka pa trayi Bondye vivan. Bondye beni w. E si pou m viv, gade, si pou m viv nan sou tèt mòn yo, m pral viv sou tèt mòn yo. M p ap trayi Bondye, m p ap trayi lafwa. Paske, lè m fin trayi Bondye, m ap mouri, m ap kite tè sa. Fini m fin kite tè sa, m ap kite tout bagay pou lèzengra, epi m pral pèdi ankò nan lanfè. Men non, m p ap trayi lafwa, m p ap trayi Bondye. M ap kenbe lafwa, m ap kenbe. E si lefo pou m kite peyi a, m kite l. E si lefo pou m pran tèt mòn nan, pou m abite nan tèt mòn nan, m abite nan tèt mòn nan. Pou Lesenyè. Ou konn poukisa? Pou Lesenyè. Paske m vle gen lavi. M vle sove. M vle kenbe lafwa. Paske Labib di, Or sans la foi, il est impossible de nous être agréable. Pa ou mèt wè moun nan chèlbè kou l chèlbè nan levanjil. Depi l pa gen lafwa, l pa agreyab devan Bondye. Bon, okipe l fatra l ye. Amen. Lafwa. E si w pa gen lafwa, chèche lafwa. Paske lafwa vyen de ce qu'on entend, et ce qu'on entend vient de la parole de Dieu. E si w rete lakay la pandan w lakay la, w ap se tèlman televizyon w ap tande, w ap tande, o wi, moun mouri agoch, moun mouri adwat, moun mouri agoch, moun mouri adwat. Finalman ou vin ranpli ak mal, ou ranpli ak moun mouri, moun mouri, moun mouri, ou pa gen Kris, ou pa gen lafwa, paske lafwa vyen de se qu'on entend. E gras a Dye, W ap jwenn anpil paj levanjil, w ap jwenn YouTube, w ap jwenn anpil moun k ap preche levanjil. W ap tande levanjil, tande lapawòl pandan ou lakay la. Lafwa w ap grandi, w ap vin mye nan Leseyè. Lè yo di tout moun sòti kounye a, w ap sòti yon kretyen ranpli de pwisans, ranpli de fwa, ranpli donksyon, ranpli dotorite, e w ap sòti ou p ap malad, ou p ap mouri. Au nom de Jésus de Nazareth, je ne mourrai pas, je vivrai et je raconterai les œuvres de l'Éternel. Pandan w lakay la, prepare w. Prepare w, si w pa t konn chante, aprann chante. Di Senyè, si w kite m viv nan sa k ap pase la a, lè m sòti, m pral bay glwa w. Lè m sòti, m pral evanjelize. Lè m sòti, m pral adore. Lè m sòti, gade m pral fè sèvis pou ou pi byen ke jan m te konn fè l avan. Pandan w lakay la, prepare w, pran Bib ou, pran, gade, pran kaye w, kòmanse prepare de predikasyon, kòmanse prepare, m pa konnen, prepare de chan, gade pou Lesenyè, gade di Seyè, sòti m sòti, m pral evanjelize, sòti m sòti, m pral yon pi bon mizisyen, sòti m sòti, m pral pi bon, gade nan gwoup dam nan, m pral pi djanm, sòti m sòti, gade m pral yon pi bon pastè, sòti m sòti, Senyè, m pral yon bon evanjelis, sòti m sòti, m pral yon bon pwofèt. Atravè sikonstans la. Paske, sikonstans la pou yon kretyen, li pa fèt pou detwi ou. Men sikonstans la pou yon kretyen, li fèt pou l fòme ou. Sikonstans la pa ka detwi ou. Pou, gade, mwen m di nou sa, kowonaviris pa anyen. Mwen di nou sa wi. Gade, e paske yo pa konn bò l. Kowona, li gen bò, li gen bò l. Viris la gen bò l. Paske tout viris, tande, yo kreye òdinatè. Yo di w fò w achte viris met sou li. Fò w achte antiviris met sou li. Si w pa met antiviris la met sou li, yo menm ankò yo kreye viris la pou detwi òdinatè a. Men, ebyen sou sa k ap pase la a, yo di w se yon viris. Si se yon viris, fòk li gen yon antiviris. Yo chèche medikaman, yo pa jwenn. Men antiviris mwen di w k ap detwi viris sa, li rele Jezi de Nazarèt. Atansyon! Ou ka di, a, m te batize, m gen Jezi. M te repanti, m gen Jezi. Evre? Èske kounye a la ou ka reponn? Èske w ki relasyon? Pa bliye, se pa sa w fè nan Bondye. E pa paske w pastè non. E pa paske w fanm de Dye, madan pastè. E pa paske ou mizisyen oubyen ou adoratè non. Se pa sa w ap fè nan levanjil la k fè w yon kretyen non. Men se relasyon w kenbe ak Bondye ki fè w yon kretyen. A? M te gen dwa preche la m ba w bèl predikasyon alelouya bèl predikasyon bèl predikasyon bèl predikasyon mwen pa gen relasyon ak Kris. Konbyen moun e gon sè ki te poze yon kesyon sou yon gwoup mwen sè a di ki diferans ki genyen antre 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 don e kisa e talan. Yon moun ka gen talan pou l preche, natirèlman moun nan konn preche. Sa se yon talan ke l genyen. Men preche ak Bondye, sa w pa aprann li okenn kote. Yon moun ka gen talan pou chante yon jan, men chante ak Bondye, sa w pa aprann li a okenn kote. Gen onksyon Bondye, sa w pa aprann li okenn kote. Se pa sa w ap fè nan Kris. Se pa sa w ap fè nan Bondye. Men se relasyon w kenbe ak Jezi. Di moun bò kote w la sa mwen. Se pa sa w ap fè. Se relasyon w kenbe nan Bondye. Mwen di w konsa, si w konnen w gen yon relasyon avèk Kris, ou mèt di avè m, gade, gade, frè m, gade, kowonaviris oubyen nenpòt lòt viris se fatra ke l ye, li pa gen dwa pou l rantre nan kò w. Paske kò w se tanp Sentespri bon, Sentespri Bondye, li pa se, gade, li pa tanp dyab, li pa tanp maladi, li pa tanp viris, li pa tanp, gade, li pa tanp lafyèv ni grip. Sa se tanp Sentespri Bondye. Men pou di sa, fòk ou gen Lesentespri. Paske ou pa ka di, ou pa ka fè manti sou Sentespri. Si w di tanp kò w se tanp Sentespri Bondye, epi w fè sa w vle ak kò w, mezanmi, ou bay Sentespri Bondye manti. Paske l konnen byen, kò sa w genyen an, li se kò peche, li se tanp peche, li pa tanp Lespri Bondye vre. Ou pa ka di l se tanp Lespri Bondye, alòske li pa tanp Lespri Bondye, li se tanp peche. Lè kò w se tanp peche, Satan, maladi, kapab rantre, viris. Gade m di w la wi, 10 jou w te wè moun nan, sou 15 jou l pa la ankò. E se konsa l ye, e mòd la sa wi kounye a la. E si w gade 5 jou w te wè moun nan, ebyen sou 10 jou l pa la ankò, paske maladi a gentan mennen l ale, li gentan fin avè l. Men si w nan Senyè Jezi Kris, pa gen okenn viris, pa gen okenn maladi ki ka antre nan kò w pou l kraze w. Pa gen sa. Sa pa egziste, paske kò w se tanp Sentespri Bondye. Bondye beni w. Te m di w, li pa lwe, Sentespri Bondye pa lwe kò a, li pa lwe tanp lan. Li pa prete l, e l pa mande ladesant, men l di kò a, li se tanp Sentespri. Leve men w di, Sentespri abite nan mwen. Sentespri abite nan mwen. Pran plas nan mwen. Pran plas nan mwen. E pa janm sòti. E pa janm sòti. Paske kò m se tanp ou. Paske kò m se tanp ou. Wi, kò se tanp Sentespri Bondye. Li pa tanp maladi. Li pa tanp demon. Kò se tanp Sentespri Bondye. E Bondye ap toujou garanti w, e l ap toujou kenbe w nan prezans li, e l ap ba w lavi etènèl. Fas ak sa n ap pase la, se Letènèl sèlman ki ka sove w. Nan sa m ye la, se Letènèl. Ou mèt rele manman, pèsòn. Ou mèt rele papa, pèsòn. Rele doktè, gen kòb labank, gen kat viza, gen mastercard, gen relasyon, gen edikasyon. Sa k ka sove w? Jezi de Nazarèt. E kounye a la ou pral wè moun ki opilan. Nan moman sa la kretyen ki opilan. Bondye beni w. Paske Bondye pap bay kretyen an. Bondye beni w. Ou pa bezwen pè kontajyon. Ou pa bezwen pi, nou pa bezwen pè lapès. Ou gade yo 10.000 ap pase, y ap tou, y ap pase a gwo dlo. Yo pap ka tou, yo pap ka touche w. Ou konn poukisa? Paske ou mete konfyans ou nan bon. E sa k fè m vini pou m di w, met konfyans ou nan Bondye. E dezyèm bagay ke maladi sa vini pou l fè, se detache w de Jezi. Paske anmizi w ap priye jenou w atè, w ap priye, Senyè, epi w tande viris, viris, viris. Anmizi w ap pale w tande viris, viris. Hein? Poutèt kisa? Tèt ou ranpli ak viris. Mwen di w wi, al nan mache a pou wè. Pou wè kantite moun ki nan mache a. Y ap vann, y ap rantre la, lajan. Se pou detache nou ak Bondye. Si se pa sòti li te ye vre, moun sa yo te gentan pèdi lon. Ah, di bon bagay non mezanmi, di bon bagay. E si se sòti a k ap fè yo mouri, moun Itali yo pa t ap mouri? Pase depi konbyen semèn yo di yo pa sòti? Pandan yo pa sòti a yo mouri pi mal e yo mouri pi vit pou yo. Se la pap la ye. Maladi sa a, li vini pou l detache nou ak Kris. E si w detache ak Kris, ou wè nan kisa w ye. E si w al gade nan Jan chapit 15 vèsè premye a 10, Se sa ki vèsè premye a, 3, 4. Kote ke Jezi Kris di, Mwen se vrè sèp la. Tout sapan ki kole sou mwen, l ap fè kisa? L ap pote fwi. Aprè maladi sa a, w ap jwenn anpil kretyen ki pa gen fwi ankò. Poutèt kisa w konnen? Paske yo pa kole sou Kris. Paske sèl mwayen pou pot fwi, se lè w kole sou Kris. Men vi avèk sa w ap tande ak sa w ap gade, ou vin dekole sou Kris otomatikman san w pa konnen. Otomatikman, ou pa ka pot fwi. E l di, pi devan, e tout sapan ki pa pot fwi, kisa, kisa Papa fè? L ap kou, l ap koupe yo, li je, li boule yo. Se pou m di w. Nan sa ou pral pase, nan sa k pral vin pi devan, kote ke yo pral mande pèsonn pa sòti, moun pa al travay, pi devan se sa k pral rive. De jou an jou li vin pi grav. Yè l te 500 kounye a l 637 enfekte. Sa k pral rive? Yo pral rive yon moman, en en, moun pa sòti al travay, moun pa sòti al nan mache, tout moun ret lakay yo. Epi vwala ke w nan kay lan, ou pa nouri avèk Kris, ou pa nouri avèk lapawòl, se moman gade pou fè peche, oubyen se moman pou panse sa w vle, e moman pou al.